Mezanmi, sa fè lontan sa wi. Sa fè lontan sa m pa janm wè okenn grenn pase sou katye a non. M pa wè ti mesye yo menm. Yo pa pase sou katye a menm menm. Sa fè kèk tan m pa janm wè yo non. E mwen menm lè m rete m bezwen bras mwen menm. M bezwen bras. Yo pa janm pase sou katye a m pa wè yo. Tout lage pye yo. Oubyen yo fin konnen, medam yo fin konnen yo, yo lage kò yo, y al lòt kote. Anmwey. E m bezwen yon ti grenn la, mwen m bezwen kòb. E depi m bay yon bout pawòl la, m bon sou yo lontan sa mwen menm. M ap bon sou yo. Adje, pandan m sou Facebook lan la, m pa ta tou tcheke pou m wè si m pa jwenn yon grenn sou Facebook lan. Pito m fè sa vre wi, pandan m sou Facebook lan la, ban m tou tcheke pou m wè si m jwenn yon grenn wi. He! Bon. Oh. He, sa se yon grenn wi. Sa pa mal ditou non. Hey! Sa pa mal ditou, ditou. M gade l byen. Pa mal ditou, ditou, ditou. Sa pa mal ditou. He! M se yon fanm ki ne a tout chans mwen wi mesye. Gade yon bon ti grenn. Hey! M pral bon sou sa la. Talè la m pral tcheke l la, m pral kite yon mesaj pou li la byen rapid la. M pral di l m bezwen yon nèg la, m anvi marye, m anvi marye. Li m ba l tout pawòl sa l pa ka pa bon. Atann sa ban m gade si m jwenn lòt toujou. Eh! M pa jwenn lòt non. Sa m wè yo, je yo kale papa. Pou di m pa ta al bon sou li. M ap bon sou li wi. Ban m kite yon mesaj pou misye. M al sou Messenger la m kite yon mesaj pou li. Li pa mal ditou, ditou. Se nan dènyè jou yo la m gen kèk jou pa fè bras pa fè kou non. Pa gon ti grenn menm non m brase mesye. Pa terib nan menm mesye. Si Pa gon ti fanm menm non m vire mesye. Pa swen menm non menm. Kyèt. Bon, menm gon mesaj. Messenger wi. Oh! Bèl ti grenn li voye mesaj ban m la. Mesye. Bon, bon, Bondye sa yo gran mesye. Kounya m ap plenyen m di m pa gon ti grenn non menn. Kèt! M pral devore l, m pral manje l. Mesye, men voye l ban mwen wi. Fò m reponn li. Mande l nimewo telefòn li pito. Oh oh, manzè sou sa. Men manzè voye mande m WhatsApp. Hey! M pral byen pase! M pral voye WhatsApp ba li monchè. Oh oh. Map tann li. Oh men li voye voice ban mwen. Bonswa kòman w ye Kote w ap viv Nan ki peyi ou ye M wè w sou face la la m wè w pa mal ditou ditou. Si l te ka Brezil li ta byen bon pou mwen Si e te Brezil li te la l t ap byen bon pou mwen wi Paske nou t ap menm kote. Rapid vit la m tap vin jwenn. Bon moun ki bò w ye menm? Mwen menm m se moun kabarè. Ki kote w ap viv? Oh, ou pap viv tèlman twò lwen. Se moun kabarè m ye wi. Nan zòn Levèk. Ou konn zòn sa yo? An gare che anwo bò Levèk. Ebyen ok. Ebyen nou sòti tou prè wi. Mwen m se moun m se moun nan zòn ki rele Bèsi, m sòti nan kabarè a tou prè. An moun nan kabarè a tou wi, ou sòti. Ebyen ok. Kòman pou nou ta fè menm pou nou ta rankontre? M wè w pa mal ditou. Ou konnen m vrèman renmen w. M vrèman renmen w jan m wè w nan foto a, m renmen w pou stil ou, fason m wè w la, gade, ou epate m anpil wi. Wi, ou wè, bon, m poko menm rekonèt ou, m anvi rele w cheri. Ou ka ban m pèmi an pou m rele w cheri? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Men kijan n ap fè pou nou rankontre menm? E Brezil m ap viv, kot ou di m e Brezil ou ye tou? Ebyen ok. Mwen m ap viv yon kote ki nan Brezil la, m ap viv nan cidade San José do Rio Preto. E la m ye. Oh. Wi cheri, wi. Mwen menm tou Rio Preto m ap viv wi cheri. Nan ki zòn w ap viv nan Rio Preto a? An, e la w ye tou? Men nan ki bar ou rete ladan l? Boa Vista? Ah men nou tou prè, mwen m rete Jardim Orlando. Jardim Orlando mwen rete. An e la w sòti tou? Oh m ta byen renmen rekonèt ou cheri. Voye adrès la ban mwen. M ap pase wè w sa w wè. Depi w pran yon Uber la oubyen yon taksi, rapid vit wi w ap rive bò kote m nan. Ebyen pa gen pwoblèm cheri a m ap voye. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri a m ap voye adrès lan ba ou. Epi w ap pran yon taksi oubyen yon Uber. L ap mete w lakay la dirèkteman. M ap tann ou cheri. Paske m bezwen yon nèg, m anvi marye, paske mwen m bezwen marye, m bezwen yon nèg pou m marye, pou m fè vi m. M bezwen gen fwaye, ou konprann? Paske rete ap viv konsa, li pa fin bon pou mwen, m pa fin renmen l, li pa nòmal. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M pral ekri adrès la m voye ba ou, m ap tann ou wi. Dakò bebe, m ap tann ou wi. An ou bezwen nèg pou marye? Mwen menm tou m pa chèche yon fanm pou marye tou. M ap tann ou kounya la. Ebyen, ou mèt voye adrès la mwen m pap ka vini jodi a non. Se demen si Dye vle m ap vini. Sa pa ba w pwoblèm cheri? Ou pap ka vin kounya? Ebyen kilè w ap ka vini menm cheri? Demen si Dye ve, enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou demen si Dye ve. Dakò cheri. Woy! M bon sou li. M bon sou li wi. L ap vini, m anvi marye, m pral marye vre. W ap konn jòj. W ap kale pou tèt ou. Enben dakò baby, pa gen pwoblèm. Dèyè seve m sou ou, m ap pran Uber dèyè seve m sou ou. Mwen voye adrès la pou mwen. Dakò cheri? Kèt, se. Oh Bondye tande priyè m, Bondye sa wè l gran wi. Kounya m ap plen la m di m pa gon ti fanm pou m ta byen vire mesye. Epi. Pase ti poud nan vizaj la la, fè ti vizaj la klere, m ap tann mesye a la. M ap tann li parèt la epi m ka brase li. Li panse se yon bagay serye vre wi. M bezwen nèg pou m marye. Ki bò sa? Men moun mare pye m mwen menm. Hee. Pou li menm la, li panse se yon bagay serye m di l la, m bezwen nèg pou m marye. Bon dat sa li di m l ap vin jodi a. M voye adrès lan ba li deja. M pa kwè li pèdi, pa e Uber l te di l ap pran. E Uber misye te di m l ap pran. M pa kwè li pèdi, li pèdi dat. Wa di m tande yon bri nan baryè a wi. Wi m tande yon bri nan baryè a. Gen dwa se li menm wi, ban m al chèche l. Antre non, vin non. Men kay la wi. Ou gen bèl kay wi cheri. Wi. M ka chita? Chita nan kay pou ou. Ay! Antre non. Gade tire m tou. Ay! Ay! Cheri. An nou pale, vin nou pale, vin nou pale. Poko vin detire, vin nou pale. Ay. M tèlman swaf ba. Ok. Di m nan. Ou nou t ap pale, se vre ou te di m ou se moun e. Mwen moun kabarè. Kabarè. Mwen menm se moun kabarè m ye tou. Oh, byen konte. E mwen soti nan zòn ki rele Bèsi. Mwen soti tou pre, m soti Gariche. Soley Gariche? Yeah. M kontan. E fanmi w menm, fon ti pale non, kiyès ki fanmi w? Kote w soti, nan ki jan de moun fanmi w ye? Cheri, kounya si m pral fanmi w, se mwen menm ou menm. E nou de fanmi kounya. Avèk si nou pral fè timoun kounya e yon lòt bagay. Men èske nou va gen ti mwayen bay sa yo? Ah, ou pa gen mwayen? Gen mwayen, gen mwayen. Gen afè. Kòman ou rele menm? Non m te wè sou Facebook lan, e non sa kijan ou rele? Wi, non, Ilric non pa m se. Ilric, Ilric kisa menm? Destine. Destine. Ya. Se destinasyon kè m. Pou nou te rankontre. Oh yes. Oh, m kontan sa. Yes. Yo entèlijan. Enben, di m non, e apre sa, sa w regle menm nan peyi a, kòman sa ye pou ou? Bay. M ap travay, travay. Travay. Bon bagay. M ap viv pou kont mwen, bay madanm. Oh. Konbyen tan ou gen nan peyi a menm? M ba gen 7 an isi, wi. M ba gen 7 an. Se byen sa. Ou fè anpil pwogrè wi la. Ah, ou konn bagay. Travay san kanpe. Ok. M kontan sa. Pati bèl non cheri. Mèsi. M mèt manyen? Ou poko ka manyen paske ou poko di m anyen menm bay. Oh, kisa cheri? Se ou menm cheri, sa w regle? Ah, ou konnen mwen la, tout travay m tcheke, m gen dwa fè yon mwa, 2 mwa, epi kounye a la, yo voye m ale. Ou pa gen timoun? M pa gen timoun non, m ap viv pou kont mwen. Men kòman w ap travay pou w fè peye gwosè kay sa cheri? Ah, ou konnen, m degaje m peye li kanmenm, ou konnen m gen fanmi bagay sa yo. Men sa m fè la, gen lè m pa t vin ansanm avè w isi. Oh, jan m te wè w byen cute nan foto a bagay sa yo. Sa w te panse a pa sa? M pa fin di sa non. Si. Pa vin blaze m la non. M pa blaze w non. Men byen kanpe cheri, yo sa w wè. Wi, bon. Gen afè, gen zo, bon nivo. Gen zo. Mwen m se moun, jan m te di w la, mwen se moun Bèsi, m soti nan Kabarè, nan zòn ki rele Kabarè. Epi, se tou, men mwen, fanmi m, bagay sa yo, tout fanmi m Ayiti, se mwen menm sèlman ki la. Dakò. N ap viv. E apre sa menm? Nou la, n ap viv. Jan m te di w la, m bezwen yon nèg pou m marye. M bezwen yon nèg pou m fè vi m. Kòm ou di m ou pa gen madanm, bagay sa yo. M pa gen madanm. N ap viv. Dakò cheri. Enben ok. M jan mwen an gen m petèt dòmi jodi a. Pa gen pwoblèm cheri, ou kay pou ou. Dakò cheri. Ok. Ayayay. Enben ok. Enben cheri, kòm m ap dòmi cheri, ann ale nan fè makèt. Ou fè manje mwen cheri. Enben pa gen pwoblèm non cheri, sa li enpòtan anpil vre pou n al fè ti makèt la. Bèl makèt la, mwen ka genlè merite sa. Wi, kay la pa gen anyen ladan l. Mouche nan non. Pa gen pwoblèm cheri. N ap pran Uber pou n ale men machin. N ap pran Uber. Dakò cheri. Ok. Hey, kounya la, m wè mesye a sou Facebook la byen bèl, byen cute. Wi m te bezwen lajan. Kounya m di l m pral marye avè l, li panse e vre. Epi nèg la vin jwenn mwen, nèg la tou lèd wi, mwen m panse e te jan m wè l byen cute sou nan foto a sou Facebook la, m panse nèg la byen cute. Li panse m pral marye avè l vre. Ala koze! A fè l kou sa la epi tou m tou ba l yon bout pawòl la m fè l mache pòs li. Wi cheri, se foto sa m te wè a wi ki te fè m tranble a lè m te wè w lan. Se vre cheri. Wi. Bo ti gason. Bon ti bagay, bon ti grenn. Lè m wè w nan foto a, m wè w vrèman nice, gade w vrèman cute cheri. Bon nan foto a m mèt di m pa bo gason? M pa di sa non bebe. Ah cheri. Se pa sa m janm di. Bèl ti bagay cheri. Bon kote machin sa m te wè nan foto a cheri, kot machin nan? Ou di m ou pa gen machin. Machin nan an pàn cheri. Men cheri, ban m di w. Depi aprè m la ansanm avè w m ap depanse, ou pa janm ban m anyen non cheri, sa k pase? Bon cheri, e pa ba ou m pa ta ba ou non. Sa k fè sa? Ou di m w ap depanse cheri, vrèman fò w fè ti depans men. Ah cheri, pa ti depans, ou fè gwo depans. Ok cheri, ou fè gwo depans men e pa ba ou m pa ta ba ou non, men m ap jere w cheri, m ap jere w paske. Kòman w ap jere m nan bebe? Paske m renmen w m ap jere w m pa vle pèdi w cheri paske depi m pran yon moun mwen renmen ansanm avèk yo epi depi m antre nan relasyon ansanm avèk yo cheri yo mouri kounye a m pa vle ah bay gen mistè bay mistè nan fanmi bay sa yo kounye a cheri m ap jere on. M ap jere w, m pa vle pèdi w cheri, epi m gon bagay pou m voye fè, epi m ap fin fè l cheri kounye a la, epi m panse tout bagay ap mache, paske jan m te di w la m bezwen yon moun pou m marye, bagay sa yo, men m poko ka antre nan relasyon ansanm avèk ou cheri, nou ansanm se vre, nou ansanm se vre cheri, men pran ti pasyans pou mwen, m poko ka antre nan relasyon ansanm avèk ou, m ap fin fè sa m gen pou m fè a, apre sa tout bagay ap rezoud. Mwen menm m gon bagay pou m pote. E vre cheri? Sa fè m pou kont mwen, m gon pwoblèm tou. Ou gen pwoblèm tou wi? Wi, m gen pwoblèm fin m pran yon moun, m depanse pou li, moun nan mouri. Kisa cheri? Non, m depanse pou li, li pa ban m anyen. An depi w pran yon fi, ou depanse pou li, li pa pran anyen, li mouri? Sa vle di la, kat fi gentan mouri. Sa vle di la cheri m pral mouri tou? Non, m pa di sa non cheri. Anmwey m mele. Men èske se yon pran ou pran cheri? Wi, se yon pran m te pran cheri. Oubyen èske se pa nan. Se yon pran m pran. Depi wè m pran moun nan. Ah, yon pran ou pran cheri? Wi, depi wè m pran moun nan, moun nan, m depanse pou li pa ban m anyen, li mouri. Anmwey. An depi w depanse pou yon fi, li pa ba w anyen, li mouri. Gen kat ki gentan mouri deja. Oh oh! Bon. Ebyen sa w ap fè la cheri? Oh, sa m ap fè, sa w ap fè? Sa m ap fè? Bon. Cheri, jan w wè m di w la, m pi prefere ou t mouri ke mwen wi cheri. Ah, wi, m mouri.